Honneur et respect pour toute son ouverture. Aplodi tèt nou paske nou se yon gran pèp. Sa nou pral bati pou timoun yo. Peyi. Restitution et réparation pour nous, victimes de l'esclavage. Il en faut. Il en faut bien. Parce que l'esclavage est un crime contre l'humanité, il nous faut, premièrement, restitution, deuxièmement, réparation. Deux, réparation. 21 milliards 685 millions 135 571,48 dollars US. Aujourd'hui, comme du temps de l'esclavage, les puissants choisissent de maintenir les peuples noirs dans la plus cruelle servitude. E sou manje tou. Nou gen avèk nou pwofesè istoryen, chèrchè Ady Jean Gardy, li menm k ap ede nou, zanmi oditè, brase lide sou kesyon 21 milyon sa. Se pa yon dèt de lendepandans ke nou peye, n ap peye domaj e enterè a tout blan ke nou te mete deyò yo. C'est cela qu'il nous explique tout au long de l'évangile de Saint Jean. Ann nou di l ansanm avèk mwen, Towo ki moulen kann nan, se pa li ki bwè siwo a. Byen fò! Nou tout dèyè a, byen fò! Paske se, se. En sera-t-il de la restitution de nos 21 milliards 685 millions 137 571,48 dollars US? Gen dèt lajan, gen dèt moral. Nou p ap kouri di ke nou jwenn tout libète nou, paske nou toujou konnen gen anpil kolon ki enpeche peyi a mache. Men, e sa k fè sa, mwen menm Desalin, m jire e fòk peyi a mache, fòk yo respekte peyi a mwen menm. Nan preparasyon de seremoni sa. Zafè restitisyon an, li obligatwa, fòk li fèt. E nou kwè l ap fèt, menm si l pa fèt an 2004, l ap fèt an 2006, li pa fèt an 2006, l ap fèt an 2015, paske nou lèzayisyen, nou jire byen nou ki nan men etranje, nou p ap ka kite l nan men etranje.